Pou m konn kisa k anndan w, kisa w te konn ap mennen vrèman. Pou moun sa yo chase demon, kiyès ki te fè l pou li? Non, yo pran nèg la, piske l gentan fin konvèti. E sa fè wè legliz pwotestan mèt gen pwoblèm avè m, paske yo ka fè tout bagay sof levanjil, y ap fè afè pa yo. Alepòk pwotestan tèlman ap pran pòz li zele l moutre l espirityèl ke tout moun, li di w entènèt e bay dyab. Kounye a tout sou Facebook live. Nèg apèn fin konvèti yo gentan pran nèg la ap mete nèg la sou chè ba nèg la mikwo ba nèg la chante konsa w rete pou chante a menm Jezi Kris avan l te rantre dan le ministè li fè prèske 30 an l ret tann wi jiskaske pou l plonje dan lèzo di batèm imedyatman l fin plonje dan lèzo di batèm satan anvayi l wi satan anvayi l pandan 40 jou l ap tante l wi m gen dwa pou m pale de sa paske mwen menm m te konn fè swivi ansanm avè l nan inbox mwen pou m di a monchè avanse brother m te konn ap ankouraje l epi lè l kòmanse ap fè dè choz ke mwen menm m poko ka konprann M di l negatif. Li moutre ke l konn levanjil pase tout moun. Levanjil menm si w te gen 40 an, depi w fin aksepte Jezi Kris, ou se yon bebe espirityèl, ou sipoze chita pou yo met manje nan bouch ou. Gen anpil pwotestan ki pa ka lonje dwèt sou misye, paske n fè pi mal. Yo poko ok bro, men gen yon bon jou kanmenm, rido ap desann, foup epi Bondye ap just moutre tout moun vrè vizaj yo. Avan Oky James konvèti, bagay yo te yon jan bèl pou misye. Nèg la te konn ap rantre nan palè lè l vle. Epi nèg la te toujou sou F. Nèg la te gen yon vi l te konn ap mennen, nèg la te gen sponsor. Men imedyatman, nèg la chwazi pou l abandone tout sa yo. Ou konn tout sakrifis ke l fè? Kounye dyab la ki te gen tout bagay nan men l, k ap kòmanse ap repran tout afè l. Ou konn konbyen fwa l fè jounen san manje? Ou konn konbyen fwa l dòmi nan lari? Ou konn konbyen fwa patnè l lage l? Levanjil ke w vle l ou pa nenpòt moun pa ka fè l. Paske se yon vi de lit li ye. Si nèg la te abitye avèk jan de sistèm nan, li te gentan gate nan mond lan, li te ka jwenn 10, 15 mil dola ameriken lè l te vle. Kounye lè l vin konvèti, gen de bagay li te konn ap fè l pa ka fè l. Gen de chante l te konn ap chante l pa ka chante l. Gen de bal li te konn ale l vin pa ka ale ankò. Kounye la ou vin konprann ekonomikman misye vin bese. Lè l vin bese ekonomikman sa t ap toujou fè yon jan pou l tante l. Men pandan tout peryòd li fè l ap reziste yo. Konbyen fwa gon moun legliz ki te vin sipòte misye? Konbyen fwa gon moun legliz ki te pran misye pou te mete l anba zèl li? M konn kèlke grenn ki te eseye. Men gen anpil moun se pou views yo te bezwen misye. Gen anpil moun ki te bezwen misye pou yo te pran misye pou yo moutre ke y ap mennen misye. Men e pa anpil pastè k ka mennen yon jan de nèg konsa. Yon nèg a te lou. Kounya n pran pati espirityèl la. Ou panse ke yon nèg ki te konn ap chanpyon kanaval li te pou kont li? Menm si nèg la pa t konn ap jete dlo, menm si nèg la pa t konn antre nan nenpòt sèk mistik li te ye a, demon envesti nan li. Ou dakò ou pa dakò, paske kanaval ke w vle l ou pa yon moun ka rache m ou ka touye m, se yon bagay satanik li ye. E sa fè w ap wè yo fè l mèkredi lèsann, kote a chak fwa moun yo fin fè 3 jou y ap fè bòdèl, yo vin vide sann sou yo devan Bondye pou y ap imilye yo dan le jeûne. Ban m konbyen kanaval ki fèt pou pa gen san k koule? Ban m konbyen kanaval pou wè nèg la ka pran yon tchatcha pou l ap gade yon frè parèy li, yon moun ki gen prèske menm san avè l, pou l fou yon tchatcha nan je l. An palan de kanaval, m te pran 2 ti kalòt anlè. Hum! Li rèv yon nèg k ap moute cha pou l pa wè l gon mouchwa pou l pa fè yon bagay kèlkonk anvan l moute non. Tout nèg la ka leve men li di glwa a Dye, glwa a Dye, Bondye ka wè l men kote sa. Kanaval yo pran degizman yo. Le sang de Jésus. Ok James fin konvèti, ki legliz ki t ap jere l? Èske yo te fè kwit dam pou li? Èske yo te mete l chita pou yo di ok James vin pale w, vin pran vi w pou m konn